Ou sou Cardo Info pou yon lòt ti istwa. Se yon mesye k ap mache epi li jwenn yon telefòn atè. Li bese, li pran telefòn nan, li wè l limen. Li di, o, se byen. Li pran telefòn nan, li mete l nan pòch li. Li rive lakay li, li salye madanm li. Li di, cheri, gade, mwen jwenn yon telefòn atè. O, dam nan santi l kontan. Li di, mete sim mwen an sou li. Mete sim mwen an sou li, m a sèvi avèk li. Mesye a di, non. Telefòn nan pa pou mwen. Mwen jwenn li atè, m ap mete l la pou mèt li, pou m ka remèt mèt li li. Dam nan di, kòman pou ka remèt mèt li li a, si w pa menm konn mèt telefòn nan? Li di, m ap kite telefòn nan la, epi mèt telefòn nan, l ap rele sou li kanmenm. Dam nan santi l fache. Li pa santi l byen pou sa mesye an di an, paske li te gentan gen espwa ke li pral itilize telefòn nan. Li gen telefòn nouvo. Men non, mesye a di non. M ap kite telefòn nan la pou mèt li, pou m ka bay li. Se konsa vrèman, telefòn nan sone. Lè mesye a resevwa apèl la, se mèt telefòn nan ki rele sou li. Mesye a di, wi, se mwen menm, mwen jwenn telefòn nan pou ou. Li ba l adrès kay li, epi pou l ka vin chache telefòn nan. Se konsa dam nan santi l fache. Li di non, ou pa ka jwenn yon telefòn konsa pou pran l pou bay li. Men mwa kay nou rive la pou n peye l, nou pa ka peye l. Nou rete yon sèl jou sèlman. Demen si Dye vle y ap vin mete nou deyò nan kay lan. Kounye a lè w bay adrès kay sa, ki kote moun nan ap vin jwenn nou demen si Dye vle si yo mete nou deyò? Mesye a reflechi. Li di non, malgre tou, m ap remèt telefòn nan paske li pa pou mwen. Mwen pa sipoze fè sa. Se konsa, mesye an vire l ale. Epi, yon machin kanpe devan lakay li. Vwala ke se mèt telefòn nan. Li rive kay mesye an, l al chache telefòn nan. Li frape baryè a. Mesye an ouvri. Li di l, bonjou, mwen se mèt telefòn nan. Mesye a di l, rantre, rantre, ou lakay ou. Li rantre vrèman. Mesye an mete li nan koulwa. Li di l, tann mwen yon minit, m ap vini, m pral chache telefòn nan. Mesye an di oke. Li pran telefòn nan, li lonje l ba li. Mesye an gade l, li wè l se telefòn li an vrèman. Mesye an di, ou konnen, ou fè m jwenn telefòn nan. Mwen se yon chèf, mwen gen yon empresa, mwen vle ede w. Mesye an, l ap panse, li bese tèt li. Li di, ede? Nan li menm, l ap di, kòman l pral ede m nan? Li di l konsa, telefòn mwen pa t pèdi vrèman. Se mwen menm ki te chwazi jete telefòn nan atè. Mwen te di nenpòt moun ki jwenn telefòn nan, m ap ba l yon rekonpans. Nenpòt moun ki jwenn telefòn nan, m ap ba l yon rekonpans. Se konsa mesye an sezi. Li di, a, telefòn ou an pa t pèdi vrèman, se ou menm ki te jete l jis pou te kapab wè si moun ki jwenn li an ap ba ou l. Li di, wi, se espre m te fè. Mwen te jete l. Mwen te di si moun ki jwenn li an ban mwen l, m ap ba l yon bagay. Mesye an di, ou gen madanm? Li di, wi. Li di, rele madanm ou. Mesye an rele madanm ni vrèman. Li di sa se madanm ni. Li salye madanm nan. Epi li di sa se yon ti pitit nou apèn genyen. Se konsa vrèman, li di, mesye an di, akonpanye m, ann al nan machin mwen. Mesye an yon ti kras enkyete. Li di madanm nan, ebyen, pran devan. L ap panse, li di l prale kanmenm. Paske nòmalman se yon byen l te fè li menm. Se konsa, mesye an rive, li rete machin nan, li rete l devan yon bèl kay. Epi, yo rive, yo kanpe. Mesye a lonje, rale yon fèy, li lonje l ba li. Li di l li l. Epi li lonje yon kle ba li. Li di, kle sa a, se kle kay lan. Sa se tout papye kay yo ke m ba ou. Se paske ou se yon bon moun ki pèmèt ou jwenn kay lan. Epi mesye a sezi, li vrèman etone. Li di, ebyen, ann al gade, ann al ouvri pòt kay lan. Li ouvri pòt kay lan, lè l rantre, waw! Pou sa l wè anndan kay lan, li sezi ke l potko janm viv nan bèl kay konsa. Epi li met ajenou ansanm avèk madanm nan, ansanm avèk pitit la, y ap priye. Tèlman yo kontan, yo santi ke yo pa t ap janm ka jwenn yon bagay konsa. Yo pa t ap janm ka viv nan bèl kay konsa. Se konsa, yo tèlman kontan, yo kriye. Mesye an pa konn sa pou l fè ankò. Se konsa istwa a fini la. N ap enfòme w ke ou sou Cardo Info. Toujou rete konekte avèk chanèl nou pou toujou jwenn bèl istwa sa yo. Tchaw!